Kesyon ki konsène fanmi lan, il est vrai ke nou dwe pran yo ansanm, men si genyen divèjans nan lide yo, nan desizyon yo, mentnan, nou, mari a dwe aji swivan jan sa ap bon pou fanmi an. Chères femmes de l'église, nou dwe soumèt a mari nou an tout choz pou ke mentnan nou kapab reprezante Jezi tout bon vre. Paske si pa gen soumisyon ap toujou gen pwoblèm nan fwaye a. E sa ap gen yon enpak oubyen vwazinaj la ap okouran kòman sa ye alòske nou ap vin legliz chak saba. Kòman nou pral enfliyanse vwazin yo? Kòman nou pral enfliyanse vwazen an si pa genyen soumisyon au sein du foyer? Dezyèm pwoblèm, byeneme frè e sè, ki ap detwi fanmi yo, se la gestion des enfants. Chère famille, lòske nou genyen timoun yo, si madanm nan fin pran yon desizyon kont yon timoun, mari a pa gen dwa revoke desizyon sa a. Si mari a fin pran yon desizyon kont yon timoun, madanm nan pa dwe revoke desizyon sa a. Se vre ke ou kapab di cheri, n al nan chanm nan, si se mwen se konsa m t ap fè l pito. Ansanm nou kapab gade desizyon an. Li pa oblije, desizyon an pa oblije definitiv. Men nou dwe mete nou d'un commun accord pou nou di ke si w pa renmen l, se nòmal ou ka pa renmen desizyon an. Men an nou gade ansanm avan ke w revoke desizyon an, e sa pwouve ke ou pa gen respè pou madanm nan, ou pa gen respè pou mari a. E timoun sa, li p ap gen respè pou lòt la. Si se mari a ki pran yon desizyon, madanm nan revoke l, pitit sa p ap gen respè pou papa a. E se sa k fè ou konn jwenn timoun k ap di, m pito papa m pase manman m, oubyen m pito manman m pase papa m. Non. Li pa dwe konsa, frè e sè. Timoun yo dwe gen menm lanmou pou papa a, menm lanmou pou manman an. Pa dwe gen panchan nan jesyon timoun yo. E frè e sè, chers amis, chère famille, pa pale dirijan mal devan timoun yo. Pa pale legliz Bondye a mal devan timoun yo. E se youn nan bagay ki fè anpil timoun, lòske yo kòmanse gran, yo kite legliz. Pandan yo te lakay la, yo gen respè pou ou, yo toujou vin legliz. Men lefètke w ap di legliz pa bon, legliz pa gen charite, w ap joure dirijan, dirijan se sesi, sela. Mentnan, sa ap gen yon enpak dirèk sou timoun yo, e sa ap pèmèt aske timoun yo ap rive kite legliz. Kèlkeswa ta gon dirijan ki gon bagay ki pa mache, pa di sa devan timoun yo, chère famille. Jesyon timoun yo se yonn nan pwoblèm. Lòske n ap jere timoun yo, frè e sè, nou dwe jere yo ansanm. Mwen m toujou achte pou pitit mwen. Papa w pa janm achte anyen pou ou. Sa w ap devlope lakay timoun nan? W ap devlope hèn pou papa a. Oubyen manman, mwen m toujou achte pou ou, manman an pa janm achte anyen pou ou. W ap devlope hèn lakay timoun nan pou manman an. Frè e sè byeneme, nou dwe fè bòn jesyon de timoun yo. E m ap di sa chè paran, timoun sa yo nou pa ka antann nou pou yo a. Lòske yo gran, se nou de a k ap rete nan kay la wi. Wi. Lè yo fin marye, y al jwenn mari yo, y al jwenn madanm yo. Se nou de a wi k ap ret nan kay la. Wi. N ap fè ti granmoun nan ansanm. E m t ap reflechi sa avèk sè Gabrielle, frè Gabriel. Frè Gabriel malad lopital la. Timoun yo pa gen tan. Men kiyès ki oblije rete nan tèt frè Ga? Sè Ga. Men si nou te nan divizyon pou Bodji lè l te piti, nou pa ka antann nou. Men kounye a kisa k ap pase? Timoun yo nou pa ka antann nou pou yo jodi a. Lè yo gran yo pral lakay yo, yo gen y ap gen rèsponsabilite yo. Mentnan se nou k pral fini lavi nou ansanm. Se rezon pou lakèl, frè e sè, chè zanmi, chè fanmi, nou dwe antann nou dè mentnan. Amèn. Pou nou kapab fè yon bòn jesyon de timoun yo. E, chè paran, si w wè ou gen timoun yo, yo pa rete legliz, kèlkepa ou echwe nan misyon w. Si w gen timoun yo, yonn pa rete legliz, ou echwe nan responsabilite ke Bondye li menm li te ba w. E w dwe kesyone tèt ou. piske ou gen pou devwa pou kapab kondwi timoun yo, jan pastè Leswa te di la, selon la voie du Seigneur, selon la voie ke yo dwe swiv, pou ke lòske yo vye, yo pa detounen yo. Nou te wè de pwoblèm, yo, de premye pwoblèm ki ap ravaje fanmi yo, kisa, ki premye pwoblèm nan, frè e sè? Pwoblèm La soumission. Dezyèm pwoblèm nan se La gestion des enfants. E twazyèm pwoblèm k ap, frè e sè, k ap detwi fanmi yo, se partage des responsabilités. Frè e sè byeneme, nan koutim nou, nan kilti.